Si gen pou gang la, e pa ou gang? Way! Pou sant ou vin ap banm avèk anba bwa la la. Nou tande Babilòn! Bonswa frè mwen, kòman w ye? Pitit papa m nan ou la? Non zanmi mwen, se pa frè e fizikman, men se frè dans le Seigneur. Ah ok ok, m konprann, m konprann sa w di a kounya. Sa vle di nou se frè dans le Seigneur. Men èske pa gen moun ki frè zòrèy le Seigneur, frè bouch le Seigneur, frè zye le Seigneur? Hein, pa gen, pa gen yo non. Mon frè, m panse w ta sipoze plis atantif pou w ka konprann sa m ap di w la e pou w kapab koute tou. Misye pral kraze peyi. Jodi a, mwen te vle pale w de Jezi. Jezi, se sila ki te vini sou latè, vin mouri pou nou, pou l kapab sove nou atravè peche, pou kapab padone tout peche nou yo. Se Bondye, Papa a, ki te voye l pou nou, vin mouri pou nou tout, ki va fè nou se vin pitit Bondye pa rapò avèk Jezi, ki se chemen an. Ah, ok, vin ou vini la, frè, se ou te ka preche m, sa vle di pou m ka al legliz. Ebyen preche m, brother, preche m. Mwen vle fè w konnen gen yon Bondye ki nan syèl la ki renmen w. E mwen vle yon jou ou menm tou, menm jan m ap mache simaye bon nouvèl la pou m pale de Jezi avèk Bondye, ou menm ou kab fè sa tou. Se yon bèl travay pou Bondye, Bondye apresye sa. Yeah man, jiskaprezan w ap byen pale. Zanmi mwen, m ap di ou ke lavi w ap viv la pa bon. Sa w ap fè yo pa bon. Vini, vin jwenn Jezi. Jezi se Sovè a, se li menm ki te vini pou sove nou. Vini pou sove lavi w, retire kò w nan sa w ye a zanmi. Woy! Padon, sa w di la? Sa m ap fè a pa bon? M ap viv yon vye vi? E pa w di m nan gang? E pa w di m vòlè? Woy! Gade kòman m fin dousman, misye gate san m. Woy! Bòdò mouri. Mon frè, m panse w t al lekòl, gen bagay w ap ka konprann. E lè yon moun ap pale avèk ou, se pa konsa pou w moute w. Woy! Men misye di m pa t al lekòl. Men misye di m pa t al lekòl. O! M pa gen bon konprann. Zanmi, m pral di w yon bagay. Se konsa w konn wè yo preche? Èske se konsa w konn wè yo preche? Pou w vin ou di m sa m ap fè pa bon, vi m ap mennen pa bon, epi w di m nan vòlè. Wi, malfektè m ye. Hein? M nan lougawou, m nan gang. Hey! An, ou panse si gen pou malfektè, e pa ou k malfektè? Si gen pou gang la, e pa ou k gang? Way! Pou sant ou vin ap banm avèk anba bwa la la. Anhan! M pa menm met kach nen menm ou vin ap pale nan figi m. Epi w ap di se mwen k malfektè. Woy, ou santi epis wi. Oh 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 oh! Mon frè, Jezi renmen w wi. Se pa chita ap mache joure moun tout lasent jounen, joure moun nan lari di yo vye koze. Lè konsa, w ap fè yo pran w pou kokorat, pou sanzave. Se pou sa y ap pran w. Men si w vin jwenn Jezi, w ap yon lòt moun. Woy, menm kokorat, menm sanzave. Woy, gade, bouda kònichon, bouda kòde, figi di, figi mason, figi beton, figi swife. Konn a kiyès w ap pale tande? Konn a kiyès w ap pale tande? Lè w bezwen pale tenten w yo, konn a kiyès w ap. Woy, yo pa pale w de dodo? Yo pa pale w de dodo? Hey! Mon frè, se legliz wi w ap jwenn sa k rele tèt ansanm nan. Imajine w, legliz la chak samdi, chak dimanch, nou fè manje pou tout moun manje, jis pou n ka antann nou, pou n gen tèt ansanm. Se pa sèl legliz sa ka fèt. Eskize m wi ton pastè, kisa w te di m ankò lè w t ap pale avè m nan? Mon frè, mwen te mande ou pou w aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, ou joure m. Ou wè li mennen bagay sa wi. M p ap janm bwè kleren ankò. An, sa vle di, depi w bwè kleren, se kòmsi w tankou yon sanzave. W ap pede fè yon pakèt bagay ou pa janm konnen. Gyèt, pas genlè m pral konvèti wi pas. Mennen m legliz la. Baba!